Freo. Sista. M pale w silvouplè. Wi sista ou rele m, e soti m ta pral soti la, jis m pa sou kèk bagay pral ba fò. M pase ou konnen chak lè w rele m ou toujou ban m yon bagay. Ah m pa gen anyen non mwen konnen. M pa gen bagay diw la non. Ou esplike m yon bagay. Kòm mwen pa konnen m ap eseye tande w. Ou konnen gran frè mwen m pa ka fè w anyen an kachèt. M gen yon ti mennaj, ou konnen m pa anvi wè nan lari ansanm avè l pou m pale avè l, ou konnen m pa renmen kanpe nan lari. M te envite l la jodi a wi, sa w panse de sa? M santi sa w ta pral di m. Poutèt chak tan ou fè yon bagay, telefòn nan toujou pran tout tan. Ki vle di ou gen mennaj. E jodi a menm l ap vin la. Bon m pral soti kounye a, sista m pa konnen èske l ap pwobab swa pou m gentan wè l oubyen si w ap prezante m li yon lòt fwa, ou konnen. Non, w ap fè yon ti tann, pa grav. Si li nan wout. Wi, li nan wout. M ap eseye tann li. Ede m jere sa, ou konnen m pa ka fè yon sèl bagay, chonje. E papi nou toujou pale nou, si n ap fè yon bagay, chwazi yon moun ke n renmen. Jis m pa ta renmen ke ou pa vin ak nenpòt moun la. Non, m pa kwè l se yon move moun non. Paske m wè, m wè l se yon bon moun, m wè sa. Paske ou konnen nou alèz nan kay la, tout sa ou di m m toujou dakò. Men senpman, pou moun yo pa ke nenpòt moun. Men m pa konnen paske m wè jan li a. Dja, dja, li ka vini, li ka vini. Ben ok. Bon m mande l kote l ye la. Sista gen mennaj. Li prèske rive, yo leve l. Li rele l paske m prese. Tande m wè li ekri m la wi li di m li prèske rive la. Li ap antre nan espas la. Dja. M ap eseye tann li. Freo kote w ye a? Ah cheri ou konnen m pa gen lòt kote m prale nan spò m prale. Jodi dimanch. Ou konnen m pa gen pyès mennaj pou m prale. Freo ou pa gen mennaj? Bon ou toujou mande mwen toujou di mwen pa gen. Ah ou pa zanmi freo vre paske ou toujou gen yon bann bèl ti zanmi m w ap mache ansanm avè yo. Ou konn sitiyasyon frè w ladann ede frè w. Freo ou mawozo tou wi. M pa mawozo non cheri. Gen afè pa gen chans tou. Non, paske zanmi m yo vin la plizyè fwa deja. Woy freo talè talè. Yon moun li ye. Genlè mennaj yo ap rive. Bon m al gade pou m wè. Ah bon m al piye atè m pa wè pèt sandal mwen. Gen la limenna. Gade gwosè moun dòmi ni. Yo, e lò n ap mennen nan? Lò n ap mennen nan frè, nou lakay nou papa. Ah, mwen di m kay sa e pou mwen ye. Kay sa e pou w ye? Ah, sa e frè o. Kanpe o, sa pou w ap fè chawony. Yo, gade kaka, frè o, sa k ap fèt? Mwen lè pa swa menm, non gade kaka, frè o. Gade, a pa swa la, gade kaka menm. Sa gen la? A pa swa la, a gen la, a gen la, frè o, a gen la. Yo, frè o, yo. Frè o. Ba w manti bwòdè sa w la konn di papa oh ba oh ba ba frè oh fon fimen monchè chè vin chita vin chita vin chita vin chita mete kraze men oh fon fimen dous baz apa sa kap pase nan kay la sa koulè fanm sa sè w la dous wi baz sè w la plimen dous wi baz Pou kòb manman depanse pou nou nan èske sa cheri cheri poze w e sa manmi merite frè ba w manti la bon sè plimen dous Ana men fon mwen fon mwen fon pase mwen fon pase mwen la se pou sa vle di Sigarèt la fini. An sigarèt la fini cheri manman w pa gen gwòg la di m nan Imajine w byen pran m prezante Non non mwen depoze si sòl la pa gen. Gade gwosè bobo l e la fè konsa la Fana yo ou wè manzè Lè m fini m avè l m ap pase w li. Oh, m ap tann ou. Nou gen, ya, ya baz, nou gen 2 fanm nan men nou la. Cheri, eskize m pou jan sa pase a, e konsa nou revòlte. Men ou pa t sipoze fè sa kounya kòman m pral gad. Fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w. Kounya frè w pral di m. Sa bay la ye? Ki fou ki fon de kif man. Ti kamera. Yes, wè sa m di w lan? Ki avèk frè w sa la? Pouki l pa kouri sou mwen la? Men l pral di mwen sa lekòl mwen ap peye lekòl mwen ap peye. Kòman m pral fè al lekòl kounya lè frè m di mwen sa? Yo yo. Frè oh! Kay sa mesye kiyès ki peye l? Bafana! Kiyès ki peye kay sa mesye? Pa gen nèg k ap kouri la mesye. Fafa, esplike m kote w jwenn ak. Bafana, kay sa peye kay sa tou deboule frè oh! Wi, wi, wi. Frè oh! Esplike m kote w jwenn ak mawozo sa yo, rapid. Frè oh! Eklere wi! Non, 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 m pa kwè sa w. M te fout ou avèk mwen menm.